Ak Rihanna avè w. Paske lespri Rihanna travèse w. Ou konn wè kote moun anndan legliz ap tande, w ap tande mizik payen epi l ap bat pye l, li santi anndan l, tande chante yon kantik. Ou pa santi l la. C'est le cantique a dit, je soif de ta présence. Tu me chèvre de ma foi. Lè kantik ap chante se dòmi l ap dòmi. Men kontan de men zokiki, men m ap siyen li anlè. Men kan kantik ki pou rale l, ki pou, paske m ap di w yon bagay, gen kantik k ap chante e kòmsi se yon enèji li ye, e kòmsi se yon ji li ye. Menm si depi si ou pa ta jwenn manje, kantik sa nouri nanm ou deja. Ou pa fè tenten pou. Se yon kantik, alelouya, yon kantik k ap rale w. Amèn, lè w swa, kantik la rale w. Lè w pa gen manman, kantik la vin kote w. Akonpaye pa dè zanj ki pou pitit nou pa dekouraje. Maten, alelouya, lè ou menm ou pa gen manman, ou pa gen papa ki pou fè pou ou, se kole sou Bondye pou yo wè gen sant Bondye sou ou. Lè yon moun gen sant Bondye sou li, dyab pa ka fè l anyen, kidnapè pa ka fè l anyen, ougan pa ka fè l anyen, malfektè pa ka fè l anyen. Pa gen okenn zonbi ki ka fè l anyen, poukisa sentete demere. Alelouya. Lè gen sentete sou ou, kidnapè pa ka kenbe w pou fè kadejak sou ou. Sa pa fèt. Paske gen limyè ki sou moun k ap viv de la sentete. Gen glwa, lè malfektè a wè l yo jete tèt li atè. Lè ougan wè l, yo jete tèt li atè. Poukisa gen yon limyè nan fwon l? Limyè akonpanye l. E sa fè lè l ap chase yon demon, li pa ka gade kretyen ki gen limyè nan fwon l nan. Yo jete tèt li atè. Poukisa gen sentete w jwenn nan jèn, gen sentete w jwenn nan vèy de nwi, gen sentete w jwenn pandan w ap li la parole de Dieu. Paske la parole se yon miwa li ye. Lè w ap viv de la sentete w gen yon limyè ki sou ou. Lè danj la pase, amèn, li pa ka gade w, li pa ka wè w, paske gen yon onksyon envizib sou ou. Lè l ap fè w, li pa ka fè w anyen. Poukisa ou gen yon glwa sou ou? Ah, ou pa ka anndan legliz w ap pran tabak. Sa pa fè sans. Ou pa sen. W ap pran tabak anndan legliz. Ou gen tèt fè mal, tabak.